Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa, yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. E pa bliye lè w fin abòne avèk chanèl la, peze sou ti klòch lan konsa w p ap janm rate lè m poste yon videyo. Jodi a mwen vini avèk yon ti resèt pou nou ki se smoothie. Kijan mwen fè smoothie le maten pou mwen bwè. Nou p ap pale anpil, n ap antre dwat nan videyo a, ok? Yes, pou nou fè smoothie sa guys, n ap bezwen medio banana, n ap bezwen frèz, n ap bezwen espinaha, n ap bezwen myèl. Nou lage tout nan blendè a, ok? Apre sa mwen mete epina m nan. Li pa oblije anpil, paske mwen m p ap fè anpil, sa pral depann de ki kantite w ap fè, w ap nik ogmante volim bagay w ap mete yo. Apre sa m ap mete leche, w ap itilize nenpòt tip de leche ou genyen an. Ok, mwen mete kankou 200 mililit lèt konsa. Ki pa vrèman anpil, ok. Apre sa, m ap mete myèl ladan, epi m ap blende li. Ou ka fè smoothie sa le maten pou bwè, paske li gen yon pakèt enèji ladan, epi se fwi yo ye, ok. Avèk verduras, bagay sa yo vrèman bon pou lasante. W a sonje m di nou, si w bezwen po bèl, ou bezwen cheve w bèl, e pa sèlman achte pwodui pou cheve w, pou kò, etc. Fòk ou bwè bagay tou ki pou reflete sou po w. Ok guys, kòm nou ka wè smoothie m nan blende la, nou ka wè l gen yon bèl, bèl, bèl ti koulè vè akoz de epina lan. Epi, jan m te di nou an, mwen fè 2 ti vè sa yo sèlman. Paske m pa renmen bwè anpil smoothie, e m pa ka bwè anpil tou. Ok guys, kòm nou ka wè, oh my God, m tèlman renmen smoothie sa. Epi mwen, m renmen smoothie ki gen banana menm. Depi m ap fè smoothie, fò m met banana ladan. Ok guys, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje avèk fanmi w, zanmi w sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao, hasta luego, bye bye.